Carel, e Carel, franchman, mwen ki pa renmen bif, m pa renmen pwoblèm, men m ta renmen tou ke ou pale pou ke moun yo ka konprann tou, e paske li toujou bon pou nou gen 2 vèsyon, pou nou tande kisa chak moun di, so, e m jije ke li te kòm enterè. Entènèt ou pa bon non la. Sanble entènèt ou pa bon. Tann mwen. Tann mwen. Ou jwenn mwen la, Carel? Yes. Ok. Kite m di w. Ok. Ok. E, bon, mèsi paske w ban m, paske w ban m pale. M pa t anvi pou la senp e bòn rezon ke lè m te fin fè tweet la, m te fini. Anpil moun t ap eseye chèche zen. M te fè tweet la, pa pa rapò a sa ki pase a, non, paske sa ki pase a, li pa ka repare, m konprann li. Men m te plis panse jisteman a Danola. E paske konpòtman Reginald la, pou mwen menm, on ti jan dwòl. E m pral eksplike moun yo kisa ke l ye. Mwen menm, m pa care de kisa moun panse de mwen. Se ok. Sa vle di ou pral jije m apre sa, zafè w. Ou te konn jije m anvan sa, zafè w. M pa bezwen w renmen m apre sa, m pa bezwen w pa renmen m non plis apre sa, sa p ap fè anyen pou mwen. Mwen menm, mwen toujou la pou mwen mete les points sur les i. Nòmalman, se ou menm mwen te sipoze eksplike, m te sipoze kite eksplike sa ki pase a. Poukisa? Paske, bon, menm si s on sèvis ke m t ap rann ou, men ann di ke mwen rele w, kite m rele w, ou s on kliyan pou mwen. Sa vle di, ou mande m pou m rann ou yon sèvis, mwen provide ou sèvis la. Epi kiyès ki viktim? Se Carel ki viktim. Pou moun yo ka konprann, pandan w wè Reginald di w, fòk Carel voye live la monte, fòk li bezwen l etc. Reginald report live la sou paj Show Carel la e Facebook te pratikman bloke paj mwen paske Reginald bloke live sa a ke l ap pale ki se youn nan pi bèl live, se live ke tout moun ta sipoze ap voye monte etc. Li bloke l sou paj pa m nan sèlman. Mwen broadcast live la sou 28 paj. Donk li pa al bloke l sou lòt paj yo, men li bloke l sou paj pa m sèlman. M pral kite nou fè konklizyon pa nou paske mwen menm mwen pa fè konklizyon avèk Reginald. Ok? Kounye a kite m eksplike nou sa ki pase. Reginald di ke mwen retire non l nan kredi yo. Ou konnen mwen menm, m se nèg ki toujou gen prèv, ki toujou gen resi. Ann ale la. Ok? M ap play. E m ba l volim. Nou pati wi? Bon, kite m avanse countdown nan. Ok, now. Sa w wè la? Jean Paul. Non, kite m retounen l, kite m retounen l ankò. Ok, sa se yon live ki poste le 12 juin. Sa se Twitter, ok? Ann al la. Sa se YouTube Maestro Nation. Ok. Ok? Ok. N ap gade toujou bon. E ti countdown sa, so here we go. Ok, misye di logo l pa t la, non pa vre? Men logo misye. Ok. Ok, sa se Twitter avèk Facebook. An pasan, kite m di Reginald Georges. Audio Jingle. De dwa dotè, depi nan tèt videyo nèg yo vòlè on mizik. Ok? Paske fòk moun yo konnen. Pe pa kite nèg k ap vin pale tenten san yo pa bay verite. Lè w tande yon bagay ki make Audio Jungle, se yon website ki rele Audio Jungle ke w achte mizik sou li. Si w pa achte l, yo mete tag la ladan l. Donk ou vòlè mizik moun pou mete nan show, epi kounye a w ap plenyen pou dwa dotè. Ok? Kounye a kite m eksplike moun yo sa k pase. Ki mizik ke w ap pale? Non, sa e tèm debi a, sa k di Audio Jungle. La se Reginald pou Reginald konnen. Kounye a, ann ale nan, ou konnen m gen resi. Ann ale nan resi. Sa se Reginald Georges avèk li sou entènèt, ok? La, misye ap pale de, wè, Bonjou Carel, pa distribye videyo Reggae Mapou ak imaj Danola, n ap voye yon lòt pou li fè sans. Thanks, se pa imaj sa a nou vle de li, jere sa enpòtan. M ap pote yon lòt pou ou semèn sa a. Sa se te le 15 me. Le 15 me, sa k pase le 15 me? Gen yon konsè Reggae Mapou ke Danola patisipe ladan li. Reginald pa t satisfè de pèfòmans Danola a. Reginald mande koupe imaj Danola. Kiyès ki fè l? Carel. Donk, si m te gen yon pwoblèm a Reginald 15 me, m t ap fòkòp li la e m t ap fòkòp atis li a. Sa se premye bagay pou w konprann. Kounye a, kite m tande w kòman m reponn Reginald lè l mande m sa. Wè, mwen menm m toujou gen resi. Ok, Reginald, mwen wè fichye w la, men l fè 5 gig, l ap pran pil tan pou m download li. So, mwen wè prestasyon Danola nan fichye ke yo ban mwen an dènye, m ap pran responsablite pou m just retire l. Donk, fè m konnen. Ok. Men relasyon m te gen ak Reginald. E an pasan, pandan Reginald ap pale de sa, lè m te nan Solèy Sounds, m te youn nan moun ki te goumen anpil pou ke Reginald te jwenn de kontra, pa egzanp, avèk, pou fè videyo pou Mikaben oubyen lòt pwojè ke Solèy Sounds t ap genyen. Notaman, Bèl Moun Tifane ke Reginald fè. Se mwen ki te direktè atistik nan Solèy Sounds. Se mwen menm ki, m pa ka di apwouve oubyen bay Reginald lajan, men m te patisipe nan pwosesis kreyatif la ki te di fòk yo bay Reginald fè videyo sa a, paske lè Reginald te fin fè videyo War BIC a, pou mwen menm li te ekstwòdinè. Donk, se nan kesyon de valè, m ap bay Reginald valè anvan menm ke l te gen non sa ke l genyen an. E la a nou an 2005, 2006. Ok? Ok. Kounye a, ok? N ap avanse. Se pou montre yon ti kras relasyon ke m gen avèk Reginald. So here we go. So, tan pase, tan pase, show a pase vandredi, anvan show a pase vandredi, Reginald voye, kòman m ta ka di w sa? Reginald voye link paj li pou m mete sou YouTube an menm tan pou li, mwen di san pwoblèm, mwen voye tout bagay pou misye, tout bagay ok. Ok, li ajoute m pou cross post, tout bagay ok. Misye share link Chokarel la, epi Reginald vin ekri m sa. La a nou nan vandredi swa, 11 è PM. Mèsi, m twouve sa dwòl ke m redi fè tout sa, epi ou just retire m kòm reyalizatè, ou just edit li, m pa tap janm fèw on bagay konsa, antouka, mèsi. Ok. Sa se apre show a tout swit. Ok, kounye a mwen menm, mwen ekri, mwen reponn misye sa, pou n tande. Reginald, mwen edit video? Ki video m edit la brother? Se pa pou mwen w t ap voye mesaj sa oubyen ou twonpe w? Sa Carel wi w ap pale menn. Se yon fichye yo ban mwen ke m upload wi. Sa m edit la menm? Ok. Misye akize m. Ok, ok. Gade, misye akize m ke mwen edit videyo a. Kounye a, m ap poze yon kesyon. Koze pa pou ou, non. A ki lè, a ki lè ke ou pote, bon, premyèman, de kesyon. Lè w te di m pou m te stream show a pou ou, mwen te di w pou te pote show a pou mwen omwen on jounen alavans oubyen granm maten nan jou a. Èske m pa t di sa? Wi, wi. Poukisa? Paske nou konn entènèt an Ayiti, gon fichye ki lou, li ka difisil pou m upload li sou sèvè m. Donk kounye an, di moun yo, Ti Hans, a ki lè Reginald ba w fichye a e a ki lè w pote l lakay mwen e èske se pa devan w mwen kòmanse upload li? Wi, e ou kòmanse load li devan m, lè mwen kite lakay ou, li te 7 è 18, li te a 30 pousan. 7 è, vwala, 7 è, 7 è 20, 7 è 30. Donk, Ki gwosè fichye a? 8.7 gig. M ap mande tout moun, kèlkeswa moun ki gen pi bon entènèt la, si w gen yon show k ap pase a 9 è, w ap poste yon videyo sou YouTube, menm si w gen entènèt ki pi rapid la, e w gen yon show inèdtan edmi, l ap pran anpil tan pou l upload, apre sa l ap pran tan pou li process videyo a pou ke li menm li kapab fè sa l gen pou l fè a. Pou lapèn, èske m pa t ap pale avèk ou, m ap kontwole, w ap rele m a chak fwa, konbyen l ye? A nan 58 pousan la. Konbyen l ye? A nan 62 pousan la. Fichye a fail. Show a pa pase on time. Kounye a, kite m eksplike moun egzakteman sa k pase avèk Facebook la ki fè ke Reginald panse sa ke l panse a. Premyèman, m pral di w, yon pwofesyonèl nan tranp Reginald ki ap fè videyo lontan, teknik sa yo misye te sipoze konnen yo. Misye pa ta sipoze yon moun ki ap pale tankou yon chalatan, tankou yon kokorat ki pa konn anyen nan videyo. Paske Reginald konnen trè byen, le tan ke ou process yon videyo, si m t ap edit videyo a, answit pou m stream li, show a pa t ap pase a lè sa a. Pa gen pyès computer ke m ka genyen la kounye a, pou m edit yon show inèdtan edmi, pou m pran l, pou m ekspòte l, answit pou m upload li, jis pou m koupe l. Reginald se yon kokorat nan sans sa si l ka panse sa. Kounye an, ann avanse toujou wi. Sa se sa misye vin reponn mwen. Kounye an, m di misye, yow, m pa konprann. Sa k ap pase la a? Ou twonpe w. Men sa misye reponn mwen. Misye reponn, Ok, mèsi, si se konsa, m ap wè avèk Ti Ansito, sorry, m ap jere sa. Epi l voye yon voice note ki di konsa. Antouka Carel monchè e si se pa ou sorry man paske nòmalman m te ba nèg yo fichye a avèk non mwen menm avèk Patrick Amazan kòm kòm reyalizatè pandan nou fè konbyen jou ap repete travay avèk tout moun poun fèl epi m twouve sa dwòl ke non nou just disparèt epi li just tonbe sou Tiancito donk brother men antouka bon ok antouka anfòm mèsi Carel brother mèsi sorry man si se pa ou sorry brother. Ok. Misye di, misye di, misye di, misye di, sorry, it's ok. So, pou mwen menm, mwen panse pwoblèm nan rezoud. So, mwen reponn misye ankò. Sa e konvèsasyon. Mwen menm m tou, m toujou gen refi. E fòk moun yo gade. Men, Reginald, se lakay ou yo soti yo pot fichye a pou mwen wi. Kot non w te ye la? M pa konprann non menn. M nan debi a mwen wè bagay la make executive producer oubyen whatever it is Reginald Georges. Ki kote pou non w te parèt li pa parèt la brother? Carel, brother, Carel, se sa ki fè m egziste, brother. Se ti, ti, ti imajinasyon m, kreyativite m, sakrifis mwen menn. Donk, si ke m rele Patrick Amazan, m rele tout ekip mwen an, nèg yo redi fè yon seri de bagay pou nèg yo sot avèk yon fichye lakay mwen ki genyen non m, avèk non Patrick Amazan, avèk tout sakrifis ke nou menm nou fè pou nèg yo edit li kareman pou retire non m ladan, san w pa menm mande m konsa epi nèg yo lage, nèg yo ba w li konsa, Carel, non se malonèt monchè. Antouka, monchè Ayiti a genlè se pa yon kote pou nèg rete definitivman paske ou pap janm egziste nan bagay sa menm. Antouka brother, mèsi anpil frè m. Ok. Carel. Ok. Reginald m still pa konprann Kòman yo kilè yo gentan edit li la a zanmi? Carel, debut video a make Reyalizasyon, li gen logo konpayi an, li gen tout sesi, li gen tout bagay sa yo. Men la map gade l la, tout kote m gade l, m pa wè okenn kote logo konpayi an parèt, ni kredi pa m nan parèt kòm reyalizatè èv la. Ou konprann? Donk m twouve l dwòl ke m pa ke reyalizasyon an pa make. Ok. Donk, sa se konsa konvèsasyon mwen menm te ye avèk misye. Ok? Kounye a lè misye di l pa wè pyès kote, mwen voye Videyo sa pou misye ki se videyo YouTube la. Ok, bon, nou sot wè sa deja. Kounye a, m al dòmi, m voye link YouTube la pou misye, m al dòmi, bagay sa yo. Epi misye di m, antouka l pa wè l sou Facebook, bagay sa yo. Kounye a, kite m montre nou. Ok, misye ekri m yè maten. Pou di m, Bonjou Carel, m pa rive dòmi san kredi sou travay mwen, silvouplè delete videyo a. Ou ka toujou re-upload li si sa enterese w, men delete li jodi a enpòtan, mèsi, m ap apresye sa. Mwen reponn misye konsa. Reginald, m kwè kredi travay ou yo parèt nan fen an. Wa mande Ansito oubyen madanm li. Ok, bon, vwala. So, mwen di misye, misye mande m retire videyo a, m di misye, m rele Ansito avèk madanm li, paske m p ap deal a Reginald. M ap deal avèk Maestro ki mande m ofri l yon sèvis. E se sa ke m ap fè. M di misye, bro, e ou ka reyalize pa gen ton ki chanje, pa gen anyen, m di misye, do, jere afè w. Kounye a, sa k pase nan Facebook la, pou m eksplike moun yo yon aspè teknik. E se sa ki enpòtan. E sa m ap fè la nouvo, anpil moun pa konnen li, fòk mwen eksplike l. E m panse ke Reginald ka pran kaye l pou l pran nòt, pou l konprann, paske m eksplike l li, mwen di l sa jodi an, li rakwoche nan figi m, li joure m, li pa konprann. Lè m ap stream yon live, pre-anrejistre, gen 2 fason ke m ka fè l. M ka fè l apati de computer m sou yon aplikasyon tankou OBS, Wirecast, Streamlab, etc. Mwen kapab stream li lè sa kounye an, li stream sou computer m. Si computer m dekonekte, si m gen pwoblèm entènèt, live la koupe. Dezyèm fason ke m ka fè l, se ke m ka itilize yon sèvis ke mwen genyen, ke mwen peye, mwen mete l sou yon rezo, epi mwen di l stream li. Se menm jan lè w mete yon videyo sou YouTube, ou ka di YouTube pou l premiere li a yon lè byen espesifik. Oubyen w di Facebook pou l premiere videyo a a yon lè byen espesifik. Donk se yon sèvis konsa ke mwen fè. Lè kounye an ou vle fè l sou YouTube, li otomatik. Lè w ap fè l sou Twitter, li otomatik. Sa vle di, lè w pwograme l lan, se lè sa fichye a ap vini. Kounye a, lè w ap fè l sou Facebook, li diferan. Li ap otomatik, sof si, sof si, e sa m ap di nou an se leson pou n pran. Li ap otomatik, sof si ou te schedule live la. Sinon, fò w fè l de fason manyèl. E lè pou fè l de fason manyèl, sa vle di fòk ou al sou paj Facebook la, ou di Facebook, men sou ki paj ou anvi cross post li, paske mwen menm ou te mande pou m cross post li sou anpil paj. Donk fò m cross post li sou tout paj yo. Donk lè pou m klike go live la, fò m resevwa sinyal la de sèvè la. E se sa ki rive Reginald. E si Reginald konnen, tout bon reyalizatè nan moman an, paske Reginald dwe upgrade tèt li tou, tout bon reyalizatè nan moman an la a k ap fè live oubyen k ap voye videyo live, yo konnen ke fòk yo genyen on pre-roll. Sa vle di fòk yo gen on ti tan anvan ke live la kòmanse. Si w gade tout live ki powered by Chokarel yo, yo gon countdown sou yo. Non men, e misye te fè countdown 30 segonn. Li fon countdown two kout. Li fon countdown 60 segonn, li pa ase. M pral montre w yon bagay trè senp, ou konnen m toujou gen resi. Pa vre? Ou konnen m toujou gen resi. So, m pral sou paj, m pral la, m pral sou la bande à Pipo la ke m fenk sot stream, pa vre? La bande à Pipo, ke m fenk sot stream la kounye. Wi, wi, m t ap gade l. Ok, enben pa gen pwoblèm. M pral montre w. Vwala, pou timoun yo la bande à Pipo. Ou pral wè kisa ki gwos, ki longè countdown ke m mete a. 59 segond plis li gon intro. Ok. Sa vle di, by the time ke mwen lage l, e si w al gade l sou Facebook, w ap wè l pa kòmanse a 59. Si w al gade live Darline Desca, Tamara Suffren, Andy Beats, si w al gade live Reggae Mapou, tout sa m fè yo, yo tout genyen genyen on pre-roll sou yo. Reginald dwe aprann sa. E 60 segonn pa sifi. Ou konn poukisa? Se pa menm pou aspè teknik sa non. Pou Reginald konprann, lè w ap fè on live, letan ke Instagram, Facebook, YouTube di moun nan ke live, ke l resevwa yon notifikasyon, show a gentan kòmanse. Sa vle di, pou pa pèmèt ke fanatik ou yo rate nan debi show a, ou dwe bay yon pre-roll. Sa se yon bagay lojik, senp, ke tout bon reyalizatè ki pa nan nivo Reginald konnen. Paske kisa k pase? Lè, ann di pa egzanp, menm ou menm, ou live, ann di w ap live a 9 è, lè live la fèt, letan ke w share link lan, ou gen, moun nan gentan pèdi anpil pati ladann si ou menm ou pa kite yon pre-roll pou bagay la. E sa se yon teknik senp ke l ye, ke nenpòt ki moun ki gen bon sans ka konprann, e Reginald pran kaye w pou pran nòt. M fache anpil menn. Kounye an pou m eksplike moun yo, Malgre ke misye di, ah ok pa gen pwoblèm, li konprann, etc. Ou wè l vin nan live la aprè midi a, pou l ap di ke se mwen k retire non l ankò. Ki pwoblèm ke m ta gen Reginald avèk Reginald pou m ta nan retire non l? E poukisa m retire non Reginald sou Facebook epi l sou Twitter m e se sèl Twitter m nan k poste l? Si m te gen pwoblèm ak Reginald, m pa ta vle non Reginald pase sou Twitter m. M ta konprann ke sou tout lòt paj yo, li pa parèt. Poukisa se paj pa Carel la ke Reginald sinyale sou Facebook? Poukisa paj paj Maestro a, paj Guy Wewe a, paj Konpa Event lan, paj Haiti Biographie a, misye pa report yo? Epi aprè sa l ap di, li pa gen pwoblèm avè m, fò m pouse live la, fò m sesi, fò m sela. Reginald, mèsi bokou men, al lave men w. Paske, lè misye fè sa, kisa m fè? Mwen rele misye pou m verifye si se li. Li di m se li, misye joure m kont kò l, misye rakwoche nan figi m. Epi kounye a l ap vin di w li bezwen Carel, fòk Carel post. Kòman m pral poste yon live ke w report la? Kòman m pral konplimante yon live ke ou menm ou report? Poukisa w report li? Paske non w pa parèt. Alòske, Pou moun yo ka konprann ankò, m pral montre yon bagay trè senp. Tout videyo ke mwen edit yo, ok, yo gen sa ladan yo. Powered by Carel. Sa vle di videyo a pase nan men m, mwen edit li. Donk, kounye an, ou pote yon videyo pou mwen. E ou konn sa k tiye m nan brother? Se paske m te tèlman devwe e jan m te strese pou bagay sa a. Ou ka mande madanm ou konbyen fwa l rele m, ou menm ou ka di konbyen fwa w rele m. W ap ban m presyon, ou gon lè sou ou, fichye a rive an reta, m ap fè tout efò m pou m fè l pase. Pandan se tan m t ap jere 2 live, m ap jere live kenfs, m ap jere live paw la. Epi kounye an, se pou Reginald jisteman, paske misye pa konprann, e eskize m, paske sa a vrèman ale o nivo de, kòmsi, ou son idyo menn, kòmsi ou nan medya, ou pa konnen ke li enposib pou yon moun a 9 è 20 ta gon fichye nan men l, pou l edit li, pou l koupe paw la, pou l ekspòte l, plis pou l stream li. Kòmsi son nèg pa konn sa brother, ki pwoblèm ou kounye an? Misye petèt ap pale de pou m pa foure Danola nan bagay la. M pa foure Danola nan bagay la. Eksperyans mwen avèk Reginald e mwen ap gade Danola kòm atis, mwen panse ke Danola dwe retire kò l anba Reginald. Sa se sa ke mwen panse. E m pral di w yon bagay ki senp. Se ke sa m te vle di w tou. Jisteman, m te vle fè parantèz la, m fèmen l. Sa se M pa t vle mete Ou konn poukisa m di w sa? Danola nan. M pa foure Danola ladann non ditou, m te konn Danola, m te konn Danola anvan l t ap travay a Reginald. Non, non, m pa foure Danola ladann. Men mwen menm mwen panse ke yon konpòteman konsa kapab gen enpak sou karyè Danola. Ann di kounye a ke m di m p ap travay a Reginald. Ann di kounye an ke baz menm jan Danola te nan Reggae Mapou a, Reggae Mapou vle m pase show a pou li, le fèt ke l gen Reginald Georges ladann, m di m p ap pase l. Kiyès, enpak sou kiyès l ap ye? Se pa sou Danola ke l ap ye? Donk, se sa anpil moun pa konprann menn. Mwen, an pasan, mwen fache, men m ekstrèmeman kalm, m konn kote ke m prale. Paske sa k pase a senp. On nèg tankou Reginald pou mwen menm, mye plase pou l konn sa. Mye plase pou konnen ke m pa pral nan retire kredi w. E m pral di w, e sa k fè w wè Bondye, e sa k fè, tande, m te sipoze mouri deja pou kantite moun ki rayi m. M ta sipoze petèt pa fè sa m ap fè la kounye a pou kantite moun ki pa vle wè m. Men Bondye toujou ban m yon pòt de sòti. Ou konn ki pòt de sòti m gen la a, Hans? Ou wè si 1 Sou Facebook li te konsa epi sou YouTube li te menm jan, sou Twitter li te menm jan, pa gen anyen ki t ap lave m. Lè sa m ta pral oblije nan eksplike Reginald, mande l padon, fè tout kalite bagay. Men si se menm fichye a ki stream sou tout platfòm sa yo, e se sou Facebook la ki manke kèlke segonn anvan l parèt, monchè m garanti w, Se Bondye ki sove m. Se Bondye ki sove m. E anplis de sa tou, ou wè si w te ban m fichye sa anvan, m pa t nan kouri jan w t ap ban m kouri a. E te gen tout pwoblèm sa, e m aprann tou an pasan, e m ap fè w repwòch la. M tande w al repwoche, oubyen w al tande lòt moun k ap vin eksplike ke se mwen ki fè eksprè pibliye l an reta pou ou. Oubyen moun nan ekip ou panse ke se mwen k pibliye l anreta, alòske se nou k ap ban m pwoblèm nan. E mwen k te di w sa. Ou genlè bliye. Men jisteman. E mwen k di w sa ankò, e mwen k di w ke gen moun ki menm vin di m ke Carel fè eksprè pou li fè sa. E mwen k di w sa ankò. Donk, epi men nan ki sitiyasyon ke n ye menn. Donk, m pral di w rezon siksè. M pa bezwen gen rezon. M pa bezwen gen rezon. M pa bezwen gen rezon. Mwen just di egzakteman sa k pase. Kounye an, men m pral di w tou. Ou wè tout pwoblèm Reginald, m byen kontan Reginald di l pa gen anyen pèsonèl avè m. Mwen m pa gen anyen pèsonèl a Reginald tou. Reginald ankò yon fwa jan m t ap di w lan, m t ap sipòte Reginald Georges anvan menm ke te gen non Reginald Georges la. Anvan menm ke Maj Entertainment te egziste, m t ap sipòte Reginald Georges. E Reginald Georges ka temwanye l. Tout videyo Bonita Jude Jean, Bèl Moun Ti Fan, e lòt li fè pou Full Bass. Se mwen. Se mwen k di Jean Marc Appolon let's push this guy. Kounye a pou ki pwoblèm pou m ta gen? M pa reyalizatè. Se pa kòmsi m ap pran kontra Reginald. Kounye a, ann di ke m ta gen yon pwoblèm pèsonèl a Reginald. Ann di ke jisteman m ta gen yon pwoblèm pèsonèl a Reginald. Donk m gen yon pwoblèm pèsonèl a Reginald, epi sou paj Twitter pa m, non Reginald pase, epi poum ta gon pwoblèm avèk Reginald, se nan se nan edit videyo. M pa nan pale avèk Reginald, Reginald Georges rakwoche nan figi m. Reginald di m kont tenten maten an lè m te rele l pou m te pale avè l jantiman. M pa nan rele Reginald lè ke jisteman nou fini nan ah ok pa gen pwoblèm. Lè w mande m retire yon videyo, m di w se pa ou k kliyan m, m travay pou Maestro. Donk si maestro mande m retire yon videyo, m ap retire yon videyo. E si m te retire videyo pa m nan, kòmsi m te just delete li, tout lòt yo ta prale. Se paske se videyo pa m nan ke misye report ki fè ke lòt yo rete. Donk m pa nan pale a Reginald e m pa bezwen tande kèlkeswa sa Reginald pral di ankò. Paske ou konn kisa k pase? M pale a Jean Paul François k rele m, m pale a Patrick Amazan k rele m, m pale avè w, m pale avèk madanm ou. Tout moun ap eseye di Reginald li pa fè sans, se pa sa ke l ye. Misye monte nan live la talè a pou ap di se mwen k fè l. Donk, donk pou mwen menm, pou mwen menm, kòmsi, tu vois, ou ka, ou ka fè yon erè. Men lè w pèsiste nan erè, gon pwoblèm. Kizi, se pa mank de kominikasyon. Ou wè, kite m di w, si Reginald Georges te yon lòt moun ki pa t nan videyografi, m ta ka konprann. Si Reginald Georges pa t on moun kòmsi ki te konn aspè teknik yo, m t ap konprann. Men Reginald Georges se on reyalizatè. Reginald Georges se on nèg ki konn kisa sa vle di edit, ki konn sa sa vle di render, ki konn sa sa vle di cut, ki konn sa sa vle di ekspòte, ki konn konbyen tan ke lojikman menm si w gen on òdinatè ki pèfòman ke l ap pran pou ekspòte on show ki fè inèdtan edmi. E sitou si wap stream li an HD, sa vle di minimòm 720p oubyen 1080p. Donk m pa ka kite on nèg konsa ki konnen e kap di ke l konnen, lap repete erè sa. E si lap repete erè sa, e se pou sa ke map di w ankò yon fwa, misye kokorat, li son chalatan. Paske on bon doktè, gen yon doktè kap rele w, kap vin di w men ki sak pase, men ki dyagnostik ke l fè, ou menm kòm doktè wap konprann. Donk pou mwen menm, li pa fè oken sans. Li pa fè oken sans. On nèg, m pral ba w, madanm ou pa egzanp ta ka, on bon m pral ba w egzanp senp. Lè m fin upload, mwen di w li 99 pousan. Epi m di nou, yo, 9 è 45 l ap pase. Paske m gentan schedule li pou 9 è 45. Wè, wè. Men, lè anvan sa, fò l te process. M voye screenshot bay madanm ou. M pral montre, m kite m al montre moun. Eskize m ankò wi. Paske ou konnen ankò yn fwa brother, m gen resu. E m pral montre dènye tèks ke m te voye pou madanm ou. Ok? Yon bagay. E, banm montre nou la. Nou wè, lè l make l pa gen dire, sa vle di l ap process. Sa e ti bagay sa k ap vire. Sa vle, sa se lòt videyo yo. Ou wè, kenfs. Ok? Kounye a, ki lè l te ye? 9 è 21. Men sa, men nan ki eta videyo a te ye a 9 è 21. Paske misye te ban mwen l twò ta. Paske pwofesyonèl ke w ye, ou fè tout gwo cho a, Si se pa mwen k stream li pou moun wè l, yo pa t ap wè l. Donk sa vle di ou bezwen respè, mwen m bezwen respè tou. E respè pou ban mwen an pa lòt ke konprann ke se avèk tout bòn volonte m ke m fè sa. E anplis de sa, lè w krache, lè w krache sou sa ke w fè a, paske w ap respekte dwa w. Mwen menm m pa, tande, m se youn nan moun ki renmen kredi. M, lè misye pale de dwa dotè, m pa vyole dwa dotè Reginald. M pa kopye afè Reginald san otorizasyon. M pa vòlè pa afè Reginald pou m retire non Reginald pou m met non m. Logo Chokarella la pa t parèt nan show Reginald. Donk kòman, kòman Reginald fè sinyale m pou dwa dotè? Ankò yn fwa se menm bagay la. Donk Reginald nan biznis lan e Reginald ap manage yon atis, li pa konn kisa ki dwa dotè? Brother, m pral di w, bagay sa tèlman fè m fache pandan jounen an, man. Ke m reyalize ke finalman ou gon seri de moun nan peyi sa ki gen anpil kreyativite. Reginald fò anpil. Men at the same time, li sòt an menm tan fason l ap aji e fason l ap pale. Paske kòman Reginald pral eksplike Danola kisa k dwa dotè lè ke Carel ke l report la pa kopye videyo l, se yon videyo ke yo banm difize, m pa mete logo m nan videyo. M pral bay Reginald, m pral mande Reginald yon kesyon, li pa bezwen reponn mwen e moun yo ka reponn. Jeanne 12, gen lòt paj ki pran des extraits de videyo a. Li gen non, yo gen non Reginald ladan li. Prestasyon Danola a k ap sikile tout kote a, li gen non Reginald ladan l. Donk Reginald tèlman renmen kredi konsa, epi se mwen menm sèlman ke l ka al report paj li. Ke Reginald al grate monchè. Epi ankò yn fwa Reginald, m pral ba w, m pa gen pyès pwoblèm pèsonèl avè w. Ou bezwen m, w ap rele m, m ap reponn ou jantiman. Men gen on bagay pou konprann. Pa gen anyen jiskaprezan, tout tan m pa jwenn lèt sa m mande w la. Pa gen anyen ki gen Reginald Georges ladann k ap pase sou Chokarella la. Sa p ap itil mwen anyen, se pa anyen m ap genyen, se pa anyen w ap pèdi non plis. Men pa gen anyen ki gen Reginald Georges ladann k ap pase sou Chokarella la. Kèlkeswa live ki pral fèt la, depi l gen Reginald Georges ladann, I'm sorry. Kèlkeswa atis ki pral fè live la, depi se yon videyo ou menm ou te reyalize pou yo, yo mete nan live la, li p ap pase sou platfòm pa m nan. Al jwenn lòt moun, chaje lòt platfòm ki pou fè l pou ou. M pral montre w jisteman kòman konpòtman w, kòman ti lespri ke w genyen, tèt pete ke w ye a pral afekte yon seri de lòt moun. M pa bezwen ke w vin al report paj mwen ankò. Donk m pa bezwen anyen ki gen rapò a ou menm pase sou paj mwen. Yon moun pral di m awogan, pral di sesi, ou mèt di sa w vle. Moun mwen ye a, l ap toujou rete konsa e l ap e e e e l poko ap fini. Paske mwen menm, m pa janm mande moun respekte m. M pa janm mande moun respekte talan m. Mwen travay, m frape l nan figi w. Ou pa janm tande m ap fè yon live oubyen m ap pale nan yon entèvyou pou m ap di moun, oh respekte m, men kiyès mwen ye. Ou wè kiyès mwen ye. Ou pa vle respekte m, zafè w. M pa viv de respè w. Donk ou menm k ap kriye pou respè a, chèche yon jan pou jwenn lòt respè. E ankò yon fwa jan m di an, kèlkeswa atis la, ou wè m gen plizyè lòt live ke m pral fè la. Depi se Reginald Georges ki fè yon videyo, nou foure l anndan live la, live la p ap pase sou paj mwen. M fini wi man. I'm sorry. M konnen ou pa renmen beef, ou rete tande, but m te vle fè pwen sa sou paj pa w pou tout moun kapab konprann what is it about. Paske two souvan, two souvan, gen moun ki pral di yo Carel renmen zen, Carel nan tout zen. M pa atake moun, m just chita lakay mwen. Depi konfinman m fè ti studio m lakay mwen, m ap ofri de moun de sèvis, nan rann moun sèvis, chagren ap vin jwenn mwen. M pa bezwen sa rive m ankò e m ap pran tout prekosyon pou sa. Mèsi brother. Antouka konpliman pou show a, it's a great show, ou fè yon lòt bagay, e gon lòt bagay, gon lòt konsèy ke m anvi ba ou tou, se ke lè ou pral fè de bagay konsa, ou dwe chofe moun ke w ta sipoze konnen ki ta sipoze fè pawòl la mache pou ou. M pral ba w egzanp trè senp, m ka montre w tèks, m ap pale avèk madanm ou, m ap di, yow, li bon, kiyès ki fè limyè pou ou? Kiyès ki fè sèt pou nou? This is amazing. Mwen fè tout bagay. M pale a Richard Cavé, m sèten ke Richard rele w oubyen petèt pale avè w pou fè w konpliman. M pale a Richard Cavé. A 1 è di maten oubyen a 2 zè, wi. Of course, monchè. Mwen renmen show a because it's something new e ou fè yon bagay ki ekstraòdinè. Paske ou soti de nan ti live nan lakou lakay ou a fè yon bagay ki ekstraòdinè. E mwen menm, se te tout plezi ke m te genyen pou m te ofri w sèvis sa. Epi kounye a se mwen menm ke paj mwen sinyale pou li, paske gen yon gon chalatan ki pa konprann biznis lan. I'm sorry man. Bon, it's ok Carel, but at least mwen m te vle ke nou tout nou te eksprime nou, e youn nan bagay ke mwen toujou ensiste tou, kòmsi m pa vle ke li parèt ke Ti Ansyto gon pwoblèm a Carel ou a Reginald oubyen djaz la, donk, e li te trè enpòtan pou nou te mete tout bagay o klè pandan ke te gon bann moun k ap rele m di m monchè ki bif ke nèg yo genyen, kisa k gen la. Mwen menm m pa renmen fè zen pa anba anba, donk m nòmalman m pa t fè live la pou sa, e m te fè live la pou nou te remèsye tout moun, pou nou te pale de e kòmsi sa mwen t ap di a HMI lan ki te bezwen sa, men e m panse ke E mwen menm antan ke zanmi nou tou lè 2, m pa ka kanpe pou m ap gade sa pandan ke Reginald ede m sou bò pa l e ou ede m e se pa premye fwa ak w ap ede m tou sou bò pa w donk e m te vle jis pale de li bon gen moun ki di Ti Antito ap fè abit se pa abit se jis ke Ou pa gen tanperaman sa. Non, non donk se jis ke lè w gen 2 zanmi ke ou ke ki gen yon pwoblèm bon se sur ke pou mwen m te panse ke li tap mieux ke nou vin pale de li la e epi ke chak moun eksprime yo san ke Kite m di w, mwen men sa m te panse, m te panse ke Reginald pandan jounen an jisteman, piske Jean Paul François, Patrick Amazan, Paolo Charles rele m, Hans Rock ki travay sou show a rele, ou menm, madanm ou, ann di omwen 6 moun rele misye pou eksplike misye ke sa l panse a, se pa sa. Epi misye monte nan live paw la pou l ap di ke se pwoblèm li gen avè m, se paske m pa respekte talan l, mwen koupe, mwen retire non l nan videyo. Alòske m pa fè sa. Ou wè mwen menm m pral ba w. M ka mouri pou nenpòt ki bagay, m ka mouri demen maten la, m ka al dòmi m mouri. Men m pap aksèpte mouri pou m pa pale pou bagay ke m pa fè. Sinon w ap tiye m pou sa. W ap tiye m pou mwen pandan m ap defann tèt mwen. W ap tiye m pandan ke m ap montre moun kisa ke l ye. Se pou sa ke m toujou kenbe resi m. M se nèg ki fè respè m anpil. M pa al nan chèche moun, m pa al nan, m pa al nan atake moun, m pa al nan fè anyen. Kounye a, ou deside jisteman, malgre ke n ap kolabore ansanm sou yon pwojè, paske anfèt nou kolabore kanmenm, mwen fè l pase pou ou, e l pase jan l pase a, se pou sa jisteman, m pa stream de lakay mwen etan. Paske si entènèt la tonbe talè w tande se Carel ki t ap stream li, epi li koupe. Mwen peye yon sèvè. E si moun yo ta renmen konnen konbyen m peye sèvè a, yo t ap sezi konn konbyen m peye sèvè a. E kounye an, nan fè live, m oblije peye 3 sèvè. Poukisa m oblije peye 3 sèvè? Paske si m gon sèvè k ap stream, m pa ka stream anyen sou li lòt. E pafwa m konn gen 2, 3 live an menm tan. Donk, si m ap fè sa, e s on sèvis ke mwen mete, ou ka jwenn lòt moun ki fè l, Guy Wewe ka fè l pou ou, Blanc Jeff ka fè l pou ou, e Telemix ka fè l pou ou, gen lòt moun ki ka fè l pou ou. Men si w vin kote m, e sitou ke mwen menm mwen fè l pou ou, m pa mande w on goud, kòmsi like yo, m tande, m stream Andy Beats, Easy, e Shoomy, Tamara Suffren, e la bann a Pipo k sot pase la, ou menm Maestro, It's all love, poukisa paske jan w t ap di l nan debi live ou, ou pa gen menm mwayen avèk menm bakòp, ou pa gen menm sòlda avèk lòt moun yo. Donk si se pa mwen menm ki pèmèt ke sa w ap pase a moun wè l brother, kòman l pral pase? Pandan se tan m ap di w, m gen Colmix ki pral ki pral vin kote m, m ap stream ak Colmix. Misty Jean pral vin stream avè m. Roody Roodboy of course, Rutshelle, BIC, m e e e kiyès ankò? Kreyòl la. E e bon, non m ap pale w de jèn atis. E e e Kolonèl, Black Boy. Tout nèg sa yo map sipòte wi menn. Kolonèl rele m jodi a li di m yo Carel m al nan le Villatte la moun yo di ke si yo pa konfime ke se mwen kap stream li pou li yo pap pran yo pap pran deposit nan men l. M pale m pale avèk kolonèl maten an m di kolonèl al fè deposit la map rele Eddy. Donk map ede tout moun menn. Men lè map ede tout moun m vle ke omwen kon moun pa konprann ke Se non Reginald Georges nan tout travay sa m ap fè a, ki se pi enpòtan pou mwen, pou m t al nan edit videyo pou m retire l? Reginald ap pran m pou sa m pa ye monchè. Bon, Antouka, Richard Cavé avèk Alan Cavé live wi maestro. Oh wi, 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 oh, mezanmi m pa ka blo nèg yo, guys. M oblije fèmen live la. Richard Cavé frè m, m pa ka fè yon live pou m ap, e se sa m t ap eksplike nan HMI la, se sa pou nou gen antre mizisyen, antre medya, antre tout moun. Donk, m pral oblije fèmen live la. Ankò yon fwa, nou remèsye tout moun nèt. E Carel, ou still la, ou poko ale non, ou la, eh? Donk, m te vle di tout. Epi, gon lòt bagay ke m anvi di ankò. Reginald Georges, kòm reyalizatè de yon spektak, ou pa gen dwa dotè sou spektak la. Se mizik ki jwe ladann, se atis ki jwe mizik yo ki gen dwa sou yo. Just so you know. Fòk tout moun konprann. Se pa paske, paske se sa k vin pase. Donk si m al filme maestro k ap jwe nan yon bal, donk videyo a e pou mwen l ye? Fòk moun yo konprann sa. Reginald, ou pa gen dwa dotè s on spektak ke w filme oubyen, bon dayè se pa menm ou menm ki filme l. Se ekip Previlat la, Garry Laurent k filme l. Paske fòk moun yo konprann. Se pa Reginald Georges ki filme spektak. Reginald pran fichye yo, l al fè montaj li. Of course, ide misye, kreyativite misye antre anndan show a, men se pa li ki gen dwa dotè pou l ap reklame dwa dotè sou videyo a. Sa, bon ok, sa Pierre Jean pral di li menm. Donk pandan Reginald ap goumen, ok, an pran pou egzanp. Ann di ke se sèl Chokarella la ki te poste videyo a. Donk Reginald retire l, sa l ap di a Pierre Jean? Sa l ap di a Badi? Sa l ap di avè w? M konprann Danola s atis pa l, sa l ap di a Tony Mix? Mesye, zafè dwa dotè a, al aprann li tande Reginald. M ap voye yon liv pou ou brother. Carel, An nou pa met twòp emosyon. Non, pa gen emosyon ankò. La, ou wè pa gen emosyon ankò la. M fin vide, m fin vide sa k sou kè m, la a se trip m ap trip brother. So, Carel, ann ankouraje moun yo, ann ale sou live. Al gade live la, pataje live la, fè lòt moun wè l. Apre sa, 7 è Tony Mix. That's it. Thank you brother. Ok, thank you. All right. Mezanmi, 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 e nou konn bagay la, maestro pa renmen zen, maestro pa renmen bagay sa yo, e ankò yn fwa, e banm gade, byen ke m pa vle kontinye pou n ap blo lòt live yo, m ta byen renmen kontinye pou nou tande kisa e ke Reginald ta renmen di ki tèl bagay, men 1 nou pap fè zen pou n al kontinye zen antre soti 2 m remèsye nou tout ki te sipòte maestro ki te bay love la mèsi anpil e e e e e ok Jeanne 12 pa gen pwoblèm m ap kite l pou ou papa e e e so jan mwen di nou an guys E maestro pral fè anpil lòt bèl bagay ankò, rete branche al subscribe anba YouTube maestro pou nou toujou okouran de tout sa kap fèt ale sou YouTube maestro pou nou enskri tèt nou pou nou okouran epi one love tout moun al sipòte Richard Cavé avèk Alan Cavé epi nan 15 minit nou konn bagay la live share a Tony Mix li ye. One love. Thank you guys.